Bonjou, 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 zanmi nou yo, fanmi nou yo. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou salye w nan kèlkeswa lè ou pral tande nou, nou salye w maten an e nou nan yon nouvèl semèn. Nou vini pou nou di Bondye mèsi paske nou konnen li kapab repare nou, li kapab fè tout sa ki bon yo pou nou, li kapab restore kè nou, nanm nou ki fatige. Li kapab paske li se Bondye ki te la yè a, li la jodi a e li kapab ankò. Se sou mòso sa a nou salye w maten an nan non Jezi e nou mande Bondye pou l avèk ou, chak fanmi, chak zanmi k ap koute nou nan moman sa a, chak frè, chak sè. Nou deja mande Bondye pran kontwòl lavi w pandan nou pral priye ansanm maten an. Psaume 92. Il est beau de louer l'Éternel et de célébrer ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth au son de la harpe. Je me réjouis par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, que tes pensées sont profondes. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé n'y prend point garde. Si les méchants croissent comme l'herbe, si tous ceux qui font le mal fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi, tu es le Très-Haut à perpétuité, ô Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel. Car voici tes ennemis périssent. Tous ceux qui font le mal sont dispersés. Et tu me donnes la force du buffle. Je suis arrosé avec une huile fraîche. Mon œil se plaît à contempler mes ennemis et mon oreille à entendre mes méchants adversaires. Les justes croissent comme le palmier, ils s'élèvent comme les cèdres du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils prospèrent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants, pour faire connaître que l'Éternel est juste. Il est mon rocher, il n'y a point dans lui d'iniquité. Amen. Papa nou ki anwo nan syèl la, nou pwoche devan twòn beni w maten an, nou vin di w mèsi. Mèsi, Senyè, pou yon nwit ou pèmèt nou travèse an byen, se yon gras, se yon favè. E Senyè, n ap mande w padon pou fot nou yo, paske nou konnen nou peche nan aksyon nou yo, Senyè Dye. Nou peche, Senyè Dye, nan tout sa n ap fè yo, Senyè, anpil fwa, nou konn menm konnen, Senyè Dye, nou peche. Silvouplè, Papa, nou vin mande w padon maten an. E nou konnen prezans ou, Senyè, li bay konsolasyon, prezans ou se tout bagay pou nou. E maten an, Senyè, nou pwoche, nou vin mande w prezans ou nan lavi nou. Nou vin mande w prezans ou, Senyè Dye, paske nou konnen avèk ou menm, Senyè, nou va pli ke venkè. Silvouplè, Papa, nou vini, nou vin remèt semèn sa a, Papa, nan men w. Nou vin mande w, Senyè Dye, pou kontinye fè volonte w fèt sou lavi nou, paske se ou menm ki se tout bagay pou nou. Nou konnen lè ou la, Senyè Dye, tout bagay va byen. Lè Sentespri w gide nou, Senyè, nou va fè tout sa ki bon. Enben, se sa k fè maten an, nou pwoche avèk chak zanmi, Senyè Dye, ki pral. pral tande nou sou YouTube la, Pè, nan moman sa, kèlkeswa kote yo kapab ye, sila yo ki gentan deplase lakay yo pou ale travay, sila yo ki anndan travay nan moman sa menm, Senyè Dye, nou mande w nan kèlkeswa lè yo pral tande priyè sa, Senyè, nou mande ou kapab fè gras. Ou kapab di yon mo, Senyè, nan kèlkeswa dosye yo te genyen, paske nou konnen, Senyè Dye, chak moun k ap viv li gen yon dosye diferan. E nou mande w souple, ou va touche chaken dosye sa yo, Senyè Dye, nan dimansyon pa yo, yo merite touche, Senyè. Nou menm nou pa konnen. Men nou konnen, Senyè Dye, nan moman an gen moun ki nan prizon. Nou konnen, Senyè, genyen ki lopital. Nou konnen, Senyè, gen ti bebe, Senyè, ki ap soufri. Gen granmoun ki ap soufri, Senyè Dye. Nou leve yo ba ou, Pè, nou mande w, Senyè, ou va di yon mo, ou va lonje men w, ou va touche yo, Senyè Dye. Ou va pote yon pòsyon de medikaman ki kapab pote gerizon pou yo, Pè. Nou mande w sila yo, Senyè, ki gen yon pwoblèm kèlkonk, ou va di yon mo, yon sèl mo, Senyè, menm jan ou te pale pou fanmi Laza yo, Senyè Dye, ou te di Laza sò, Laza te mouri e li te resisite. E nou konnen, Senyè, pa gen pwoblèm ki plis, Senyè Dye, ki kapab kanpe devan w, Senyè, kèlkeswa sa l ye a, nou konnen ou gen fason, Senyè, pou jere l. Ou gen fason, Senyè, pou bay solisyon ansanm avè l. Silvouplè, Papa, nou mande w prezans ou nan lavi nou maten an. Nou mande w prezans ou, Senyè, paske avèk prezans ou, Senyè Dye, nou va byen, nou va pli ke venkè. Silvouplè, fè n favè. Fè n gras, Bondye fidèl, paske nou konnen gras vyen de ou menm, favè vyen de ou menm, e nou konnen padon vyen de ou menm, Senyè Bondye. Anpil fwa, se peche nou yo ki koz nou ap soufri, Papa. Nou vin mande w gras, nou vin mande w pitye pou nou maten an. Nou vin mande w padone fot nou yo, silvouplè, Papa cheri, paske nou konnen se ou menm, Senyè Dye, ki pran ka nou. Nou va byen pran ka, Senyè, si se ou menm ki pale pou nou. Ou va byen pale pou nou, Senyè Dye, nan dosye nou an, Senyè, si ou di yon mo, e nou konnen nou va jwenn solisyon nan kèlkeswa sa ki kapab ap fatige nou, Senyè. Anpil fwa, lespri nou, Senyè Dye, li konn akapare, Senyè, lespri nou konn bare, Senyè Dye. Nou konn santi nou gen tout kalite pwoblèm, epoutan, se espri nou, se anndan nou ki pa bon, se nou menm, e nan kò nou, e nan chè nou, Senyè Dye, nou pa alèz, Senyè Bondye. Nou mande w souple, lave nou avèk dlo vivan w nan Sentespri, Bondye fidèl. Netwaye nou, Bondye, paske nou konnen si ou menm ou fè n favè sa, si ou menm ou fè nou gras sa, Bondye fidèl, e nou va pli ke venkè. Nou konnen nou pa bon, nou konnen nou pa diy, men n ap sèvi yon gran Bondye, n ap sèvi yon Bondye ki bon, n ap sèvi yon Bondye ki diy, n ap sèvi yon Bondye ki fidèl, n ap sèvi yon Bondye ki reyèl, n ap sèvi yon Bondye ki kapab. Se li menm ki te la yè lan, se li menm ki te konn fè yè, e se li menm k ap fè jodi a ankò. Ebyen, se poutèt sa nou pwoche devan w, Senyè Dye, a chak fanmi, chak zanmi, chak frè, chak sè ki pral tande, Senyè Dye, nan moman sa, nou mande ou va fè yon gras, Senyè. Ou va lave nou, ou va pwòpte nou, ou va netwaye nou, ou va mete nou nan kondisyon ou menm ou vle a. E, Senyè Dye, ou va fè tout lòt bagay yo pou nou, paske nou konnen depi lapè ou menm bay la, li renye nan lavi nou, e nou va wè, Senyè Dye, ou va fè tout sa nou te vle ou fè pou nou. Silvouplè, Senyè, ou menm ki se tout bagay pou nou, nou pa vin mande ou, Senyè Dye, pou retire nou, Senyè Dye, nan enpas difisil yo, men nou mande w, silvouplè, ba nou fòs, ba nou kouraj, Senyè Bondye, pou nou kapab simonte tout enpas difisil sa yo, e ou va fè nou gras, ou va kenbe nou, ou va avèk nou. Nou priye w nan non Jezi, Pitit ou an, li menm ki vi, ki rèy pou lèsyèk e dèsyèk. Mèsi.